Non mwen se Niberson Dorleus. Jodi an la nou vin pale de yon sijè ki pa fè m byen menm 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 menm. Se yon zanmi ki ap pase yon move moman la. Li jwenn divorce papers. Poukisa, mwen pa konnen. Zanmi sa, li tèlman yon bon moun. Si m te yon fi, m t ap marye avè l. Fi an avèk zanmi an gen 12 an maryaj. Zanmi an pran fi an depi li te timoun. Yo fè wout lan ansanm. Li fè tout sa l kapab. Yon travay de 5 è di maten pou 5 è aprè midi. Travay di. Men zanmi an di pase sa w pa konnen. Tèlman nèg lan travay di. Li pa yon moun ki sitèlman konn pale lang anglè an, men li se yon travayè ki travay, oh my God, m pa menm konn kijan pou m eksprime jan nèg sa travay di. Pa non pli li travay di, kè l bon, bon moun, pi bon moun pase m lontan. Jan m di nou ankò, si mwen te yon fi, se avèk yon nèg konsa m t ap marye. Tèlman, pou mwen menm, avèk anpil lòt moun, rekonèt ke misye se yon bon nèg. Sa k pase? Aprè yon ti tan maryaj, kounye a la yo gen 12 an depi yo marye. Fi an avèk mesye an fè anpil bagay. Yo vin gen anpil byen nan yon sans. Yo gen yon kay ki vo prè de 600 mil ou pase 600 mil dola ameriken. So, fi an avèk fanmi l, ke l gen yon frè avèk yon sè k ap viv nan kay lan, yo pa peye okenn bil, yo wè ke kay lan ap peye tèt li, paske kay lan gen plizyè apatman ladan li. So, yo vle elimine patnè an nan tout sans. Lè m di nou nan tout sans lan, kwè m. Menm touye, menm si yo te ka rive touye l, yo t ap touye l. But the higher power twò fò. Yo p ap ka rive la. So, sa k pase? Yon jou, misye jwenn divorce paper. Pa non pli ke li jwenn divorce paper, aprè kèlke jou, li jwenn yon protection order. Protection order an chaje manti ladan l. Chaje manti. Ke nèg lan konn bat li, nèg lan konn trennen l soti de mach eskalye anlè an rive jiskanba, nèg lan konn pran yon 4 pa 4 bwa yo pou l ba l baton. Sa pa nan pèsonalite nèg lan menm. Men okontrè, se fi an ki vyolan. Fi an konn pran egzakteman yon 4 pa 4 baton yo pou bat patnè an. Li konn pran kiyè chodyè yo, li frape l nan figi l. Ka misye gen prèv, li wè mak yo. Bagay la pa fè m byen menm. Manmzèl konn trete li de nèg sòt, nèg this, nèg that. E yo chita grennen kat pitit ansanm. Aprè kat pitit a yon moun, w ap trete nèg sa moun sòt, pa non pli sa. Nou gen tout byen sa yo ansanm, sa e pa travay yon moun sòt. Moun sòt pa panse konsa pou y ap gen kay, pou y ap gen byen, achte de machin, achte machin pou ou ankò, pou ou just woule san pwoblèm, e pa nenpòt ti machin, machin ki gen figi, ok, paske nèg lan sansib pou fanmi l, jan m di nou an, kat timoun ansanm, apre sa, w ap trete nèg lan kòm moun sòt, nèg egare, m pa t ap janm ka avè w, ou pa nan nivo m, tout vye bagay ou te ka panse, fi an ap di nèg lan. Mwen menm, sa pa fè m byen ditou. E, li sitèlman pa fè m byen, m pran chaj pou m ale nan tout sa ki genyen pou m ede patnè sa goumen avèk fi sa nan kont sistèm nan. Paske podyab, li pa sitèlman konnen. So, kè m fè m mal pou li nan tout sans. Mwen pran tout sa misye pwale de yo an, kòmsi se mwen menm ki ta pwale de li. Pou m ede l, pou m fè tout sa m kapab pou l soti nan sitiyasyon. Aktyèlman, se lakay mwen li rete, paske fi an mete l deyò. Protection order mete, li pa ka rete nan kay lan, se yon stay away order bagay la ye. Mwen menm, m poko janm fè yon eksperyans de sa, so m pa vrèman konn tout bagay yo, men m se yon moun ki aprann vit. So, nou prale, n ap fè bagay. Nan tout sa m ap di yo la, se pou m di tou, ke nou menm, ke nou gason, ke nou fi, lè nou chita, nou fè bagay yo ansanm konsa, nou pa kapab ap trete moun kòm egare, kòm moun sòt, kòm yo pa konn anyen. Ou fè tout tan sa yon moun, ou fè tout timoun sa yon moun, e kounye an la, w ap trete moun nan de moun sòt, de moun ki pa konn anyen, ou pa nan nivo mwen, enbesil, so forth and so on. Fi a rive gen plizyè lòt nèg sou nèg lan ke nou dekouvri. Li menm al achte byen an Ayiti, tèlman nèg lan t ap byen okipe li. L al achte kay ki vo plis ke 300 000 dola an Ayiti. Li gen yon boyfriend Ayiti, li gen boyfriend bò isit lan. Li mete nèg lan deyò pou yo antre nan kay lan, pou yo viv trè byen. But domaj, se byen konte, mal kalkile, paske m pran bagay la an chaj, sa pa pase. So, m te vle rapòte mesaj sa ba nou. Si nou menm prale nan yon sikonstans konsa, fè yon ti reflechi anvan nou aji konsa. Si nou pa kapab rete nan relasyon an, li senp, fè bagay la amikalman. Nou pa bezwen al nan leta, chita di ou konnen nou pa ka ansanm ankò, paske lanmou an pa la ankò, nou pa renmen lòt ankò. So ti byen nou te fè pandan nou marye an, an nou separe l 50-50. E nèg lan prè pou l fè tout bagay 50-50, men fi an vle tout pou li. Tout pou li. Ki bò sa fèt? Sa pa ka fèt. Nou fin, mwen menm pèsonèlman, m fin travay di, jan m fin travay di an, kounye an la, pou chita, pou soti, pou pran tout afè mwen, san nou pa regle anyen, e deyò ou vle m mete m. Non, bagay yo pa fèt konsa, mezanmi. Si n ap separe byen yo, pa gen pwoblèm. Ann fè l 50-50, nou pa ka ansanm ankò. E nou gen 4 timoun ansanm. So an nou fè bagay la amikableman. Amikableman. Paske, o long tèm, al nan avoka, al fè de sa nan kot la, se plis kòb nou pral depanse. Menm bagay protection order sa, se plis kòb pral depanse, paske fòk ou gon avoka ki pou defann ou tou, selon de tout manti sa yo, moun la al bay sou ou. Antouka, mezanmi, pran konsyans. M pa ni pou fi, ni pou gason, jeneralman nan sitiyasyon an. Men zanmi m ki se yon gason ki ap prale nan sitiyasyon. So, m jis ap pale de sijè pa m, zanmi m lan k ap pale a. Ke ou se yon fi, ke ou se yon gason, nan sitiyasyon sa yo, ann met tèt nou ansanm pou nou fè bagay yo, pou nou fè bagay yo byen. Sa pa vle di ke nou bezwen ansanm, nou vle rete ansanm. Se jis ke nou pa ka ansanm ankò. An nou separe sa nou gen pou nou separe byen. Olye n al nan leta. Bagay leta sa chaje pwoblèm. Selon de sa m ap aprann, mwen m pral nan kot lan avèk nèg lan, m wè kijan bagay yo ap fèt. Li plen, plen tèt chaje ladan. So, sa nou bezwen ale through all this BS, man. Just, ann di, ok, nou pa ka ansanm ankò, an nou fè bagay lan separaman. 50-50. Nou mete tout bagay a papye, wi, si nou vle pran yon avoka pou fè papye yo pou nou, l ap pi fasil. Nou p ap gen pou nou depanse anpil kòb, nou p ap gen pou nou fè anpil back and forth, joure, this and that. Ok, nou pa kapab sa, nou pa kapab ansanm ankò. So, nou pa fè l ankò ansanm. So, nòmalman, nou jis separe l. Antouka, se mesaj sa m te vle pataje avèk nou. Bagay la fè m mal. M gen plis detay m ap lage sou videyo sa egzakteman, ke m ap fè plizyè videyo sou li pou m esplike nou egzakteman sa misye pral, paske m pran an chaj pou M al nan kote avèk misye chak jou, espesyalman nan bagay protection order sa, paske misye gen video prèv, li gen foto prèv, e fi an ki agrese li, e fi an ki vyolan nan relasyon an. M wè tout prèv yo, m wè tout videyo yo, e jij lan sipoze wè tout sa yo tou. So, si nou pa kapab a yon moun ankò, ann jis kanpe bagay lan, nou pa bezwen al mennen l twò lwen. Ale nan leta al pa bon pou nou toulède. So, nou pa bezwen fè tout bagay sa yo, mezanmi. Antouka, si nou renmen videyo sa n ap gade an, silvouplè abòne a chanèl lan, pataje mesaj yo avèk lòt zanmi nou, pou yo menm tou, si yo renmen l, yo ka abòne. Ankouraje m fè plis videyo, se ede nou ede m konsa. Mwen di nou mèsi, pase yon bòn nwi oubyen yon bòn jounen.